Delma Pedale, Fondasyon Pwofèt James, Majistra René Civil, Baz Manhattan. Se pwen sa yo nou pral devlope nan emisyon jodi an. Bonjour, bonsoir. Kijan nou ye? Akolad Promo pap janm sispann felisite nou a chak fwa nou kite yon like sou chak videyo nou fin gade yo. E avèk ou menm ki te abòne e ki toujou pataje kontni nou yo. Nou pa wè kòman pou n felisite w e pou n di w mèsi. Kontinye avèk travay la. Se sèl fason ou kapab ede nou nan travay la. San pran tan, ann ale nan videyo an. Jou ki te dimanch 19 jen an, a 3 zè PM, Fondasyon Pwofèt James te deside mete Dèlma an valè. Pou sa, li te òganize Dèlma Pedale. Yon evenman ki fèt pou la premyè fwa nan Dèlma. Se vre nou konn wè Laplèn pedale, men fwa sa, se te Dèlma ki t ap pedale. E nan okazyon sa, nou te gen chans pou n te pase de Dèlma 19 ak Dèlma 31 moute. Nou te refize wout DHL pou nou te panse ale sou Pon Senfa. Sou Pon Senfa, pou anpil moun ki konnen Dèlma byen, ou kapab wè se nan zòn Site Jeremi. Epi, nou te tou ale pou nou te al tonbe Dèlma 33. Nou te refize wout pou nou ale nan Kafou TNH, nou te al tonbe anfas Lapè an. Se la a, nou ta pral fè yon ti kanpe pou nou te bay kèk ochan avèk gwo potorik gason ki se René Civil, ki te ba nou anpil, anpil sipò. E konsa, yo te file de pou yo te al tonbe sou plas Dèlma 33, pou moun ki konnen ti plas sa a. Yo te di, mèsi Wilson Jeudi pou sipò ou bay Dèlma. Konsa, yo t ap file desann pou yo retounen nan baz ki se baz Manhattan, Dèlma 31. Konsa, yo t ap goumen, yo t ap goumen, yo t ap bay ochan. E sou tout wout lan, jèn sa yo t ap ranmase moun, paske anbyans lan, se te yon anbyans ekstraòdinè. Ban m kite w viv kòman sa te ye. Lage yon gidon pou moute nou n ap pedale. Lage yon gidon. Ale, konpa mesye devan pou te ka pedale. Aprè w fin viv bèl evenman sa ki se Dèlma Pedale, ki te òganize pa Fondasyon Pwofèt James avèk anpil lòt zanmi tankou Baz Manhattan, Garnier Doualin, Auto Parts.